Bonjour oubyen bonswa la famille, sa pral depan de kilè nap gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou m pote bèl videyo de fòmasyon pou nou sou sa kap pase nan sinema e sou lòt aktyalite kap pase nan mond lan. Byen avan m antre nan videyo a, banm pran yon ti tan pou m remèsye chak moun ki deja abòne ak chanèl la e nouvo abòne m yo, Map di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil e byenvini sou chanèl la. Toujou kontinye pataje chanèl la ak yon zanmiw ak yon fanmiw, mandel poul abòne. Pa bliye peze klòch notifikasyon an pou lèm lage yon videyo pou pa ratel. Videyo jodi an pa lòt, ebyen mwen vin pale nou de Fednaelle François. Kòm nou konnen deja, Fednaelle François se moun kap mennen nan sinema, Fednaelle François se moun ki pran kouwòn sinema an pou li nan moman sa avèk anpil bèl pwojè li pote pou nou e avèk anpil travay. Nan moman sa Fednaelle avèk dlo nan zye l kote yo kase shop li a. Bon, nou pa ka di se enfòmasyon ki konfime sof ke li te fè yon pòs sou Instagram, li t ap di konsa mèsi Ayiti. Pou le moman nou pa ka di èske se yon konplo yo fè yo kraze shop Fednaelle la oubyen èske se bandi ki kase shop la. Li di li te gen yon pakèt machandiz ladann li fèk achte, malerezman pou li yo kase shop la yo pran yo. Banm kite nou pou nou wè pòs Fednaelle te fè a e kòman piblik la te reyaji lè yo aprann sa. Pòs Fednaelle te fè a, sa se premye pòs li te fè, li te di, Mèsi Ayiti, mèsi. Mwen te anvi retire shop la Ayiti, mwen pa t fè l paske se peyi m, nou kase l, nou pran tout sa k ladan l. Menm bagay mwen te fenk achte yo, mwen poko ouvri yo, mèsi Ayiti. Paske se machandiz li te fèk achte, vrèman vre li te di konsa depi live li pral bay pwomosyon, se machandiz li te fèk achte yo. Dezyèm sa l te di, li di mwen p ap bay fè bak koz lajan. Mwen redi fè pandan 1 an pou m te fè shop la, se kouraj mwen nou pran, m ap kontinye travay. Li di li pap fè bak. Podyab, kè m fè m mal pou Fednaelle. Kesyon m ta poze tèt mwen kisa Fednaelle fè ki koz m ba ensidan sa yo toujou ap rive l. Twazyèm pòs li te fè a, li te fè l se paske moun yo di se foulay yo pa kase shop li a vre, li te monte pou l te di yo konsa, yo te di l se kòb E moun ki te fè shop la, kòm li vle retire shop la pou l pa nan biznis shop la Ayiti ankò, li te pase konsa pou l te ka di se kase yo kase l. Li te di konsa, m ap toujou di nou, shop Fednaelle la, se sèlman Fedna ki envesti ladan l. M pa t pran yon goud labank ni prete nan men moun, mwen fè l ak lajan m. Travay nan solèy lapli pousyè, Vivi Michel, peye lokal bay tout afè m, sa k fè m ka kanpe tòf pou m di nou mèsi paske se genyen ki pèdi. Sa se pòs li te fè a pou l te reponn anpil moun, gen yon ti yonyon sou entènèt la ki toujou ap ripòs sa Fednaelle fè yo pou l ka vin pale anpil, e l te menm site non Fednaelle nan zen Faby ansanm avèk Souka, Fednaelle pa janm reponn li, li pa janm okipe l, ti yonyon sa toujou ap sal Fednaelle, Fednaelle pa janm okipe l. Vrèman vre, li te di sa, li te di li pral live, lè l monte live, l ap bay anpil bagay nan pwomosyon. Ma chérie, jan peyi Ayiti prale a, mwen menm m pa t ap janm konseye w pou te kite biznis ou ladan l. Sa rive w, li rive Blondedy, petèt li ka rive yon lòt moun ankò. Men kòman pèp la te reyaji pandan Fednaelle te fè pòs la. Gen moun ki te di konsa, Ay! Yo te voye touye l, Dye epanye l, yo di se bòz. Kounye a yo kase biznis li, yo parèt ou aji mal yo di se bòz. Marie Michelle te fè plis aprè yo te temwanye ebyen konsa n ap vin avili tèt nou. Gen yon lòt moun ki te di konsa, bon mezanmi o Bondye papa mete fòs nan feblès Fedna pou l kontinye pwoteje l, kontinye beni l, kontinye pase avè l. Humm. Sa vrèman tris, vrèman vre, n ap wè tout rès kòmantè yo nan ekran videyo a, paske sa vrèman tris, jan Fednaelle redi pou l te mete biznis lan Ayiti, te gen yon pakèt pale anpil, gen moun ki te menm vin rabese l pou yo te di konsa, kote li te fè shop la pa bèl, li pa gen anyen nan shop la, shop la se pa pou li l ye, se shop moun sèlman yo mete Fednaelle ladann pou li ka avanse. Malerezman, jodi a li pwouve nou ke shop la se shop li l te ye, li pat prete kòb, ni l pat jwenn moun te envesti nan shop lan, tout sa l tap fè yo se ansanm avèk swe l. Podyab pou li, malerezman pou li, m kapab di yo kase shop lan. Li t ap montre nan yon videyo kote tout sa yo pran, tout bagay yo pran ki a vid yo, e l te jwenn yon pakèt bagay atè. M ap kite nou pou nou wè e videyo kote Fednaelle ap montre prèv yo kase shop li a. La vid. W ap pran valiz atè a. Wè. La vid la te plen valiz. M potko janm manyen yo nan vann. W ap gade yon valiz atè a. Grenn sandal pa anba. Wè, la. Te gen pa yo pran tout pantalon. La te plen pantalon, yo pran tout. Nèt. Kounye a m prale. Kote gen te gen chemiz ye. Yo pran djakèt, 2 djakèt ki te gen yo pran yo. La te gen ti chemiz ki te bout manch. La te gen chemiz ki te bout manch. Yo pran yo. Apèn yon sèl mwen te vann ladan yo. La se. Sa se yon tèt mannken li jwenn nan antre a. Sa se mannken jis nan atè a. Ok. Anlè a te gen bikini. Yo pran l. Kounye a m ap antre anndan shop la avè w. Ok, sa se antre shop la. Èske ou wè kòman yo kraze pòt la? Wè? Wè kòman yo kraze l? W ap gade sa kwochi. Wè? M pa konn a kisa yo ouvè l, men senpleman wè kòman sa kwochi. Sa se la, te gen bijou, te gen mont. Yo pran tout. Ti zanno. W ap gade anba la te gen mont. M ap di yon gran mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap asiste videyo sa. Pi meyè fason ou kapab ede m avanse se abòne, pataje l ansanm avèk yon zanmi w, e lè w fin abòne, peze klòch notifikasyon ou wè ki make tout la pou w pa rate yon videyo lè m lage l. Pa bliye ou sou chanèl Fednaelle Fans 100%. Bizou a tous, n ap jwenn plis detay nan yon lòt videyo.